Bonjou, bonswa, ou menm ki ap tande videyo sa, pataje. Jodi a, nou vin fè yon ti pale kòman sitiyasyon an ye de moun y ap koupe viza ki ta fè pati de gang, ta fè pati de kriminèl, de dwòg dilè, e savwa ke Lambert e Youri Latortue. E kesyon ke n ap poze jodi a, ak ki kè ke Lambert rete etanke prezidan ti rès Sena a? Jodi a pou yon nèg gen gwo akizasyon sa yo sou do l, pou gade vre li gen kè, li santi li konfòtab pou l rete etanke prezidan Sena li pa demisyone. Non plis demisyone etanke prezidan Sena a, li dwe, li ta dwe demisyone tou etanke senatè de la Repiblik. Paske si ke ou pran avoka pou defann ou, kont alegasyon ke Depatman Deta ameriken mete sou ou, Kanada mete sou ou, e kont de sanksyon tou yo pran kont ou, e li nòmal pou ta kapab demisyone pou respè de enstitisyon an, pou pwoteje enstitisyon an. Paske Sena se yon bagay sakre li ye pou peyi a. Yon moun ki nan tout zak, ki nan tout vye bagay pa ka fè, pa kapab prezide Sena a. Otomatikman yo te pran desizyon an pou sove lapatri, pou respè pou enstitisyon yo. Lambert te sipoze demisyone. Menm jan Youri Latortue fè l. Youri Latortue, li demisyone nan tout sa ki li te afilye an tèm de biznis an Ayiti, paske non plis li gen sanksyon si l rete, biznis yo ap kraze, paske li pa ka fè okenn tranzaksyon sou non l, moun pa ka fè tranzaksyon sou Youri, ni Lambert tou, biznis yo ap kraze. Nòmalman, si sanksyon yo mache jan yo ta dwe mache a, Youri ta sipoze pèdi, t ap pèdi, t ap pèdi fèm agrikòl li gen Ayiti a, ou konnen nasyonal sekirite se pou Youri tou, an Ayiti, k ap bwote zam tou. Ki se yon mwayen pou nèg yo finanse gang, pou bay nèg yo minisyon, bay nèg yo zam pou yo fè dezòd nan peyi a. Li t ap pèdi yo. Men Lambert, ou se prezidan Sena a, aktyèl se ti rès Sena ki rete a, m pa kwè li nòmal pou yon moun gen wont, pou yon moun onèt, etanke òm politik, òm deta, pou li kapab rete nan tèt Sena a. Patrice Dumont mande pou Lambert demisyone nan tèt Sena a, se byen, se lojik, se nòmal pou sove dinite enstitisyon an, Lambert dwe demisyone. Epi tou, e swa pran avoka pou fè demach pou defann ou, men m konnen depi yo arete nou, nou tout ap plede koupab. Wi, depi DEA vin arete nou an Ayiti, nou tout ap plede koupab. Menm si w tande nou pa nan dwòg dilè, nou pa nan tout, nou pa nan dat, pandan nou lib la. Kan yo arete nou, yo fout nou anba kòd, nou tout ap koupab. Bann mechan. Bann malveyan, nou kraze, nou detwi yon peyi. Epi nou nan tout vye zak ki pa bon. E nou swete Lambert demisyone o pi vit ke posib pou sove enstitisyon, pou sove Sena a. E Lambert dwe demisyone paske Lambert pa diy pou li te kapab rete nan tèt Sena a. E ann toujou kolabore ansanm, an nou renmen Ayiti, an nou bat pou yon sèl vizyon, se pou wè Ayiti chanje. An nou sispann goumen yonn ak lòt, an nou sispann di si pa m pa bon, pa lòt pa ka bon. Moun ki bon an, kite l dirije, moun ki pa bon an, al nan eleksyon ankò, pou ke nou kapab fonde yon peyi, pou nou kapab gen yon nasyon.